Bonjou e bonswa tout moun, se Marie Ange aka Kòkòt, se kòkòt nou renmen anpil anpil la, and se kòkòt ki renmen nou anpil anpil la. So jodi a guys, se yon videyo kolaborasyon li ye, m pral montre nou kijan mwen fè perik sa. Cheve sa se African Mall ki te email mwen, yo te kontakte mwen, yo te vle pou mwen fè yon review de cheve a pou yo, yo te voye 3 bundles ban mwen avèk yon closure ban mwen, ok? So si nou wè guys, mwen pral fè yon perik avè li, m ap montre nou kijan m ap fè perik la. Sa se yon closure, and sa se cheve a, yo te di mwen pou m chwazi cheve m te pran, m te chwazi yon frontal, but yo te voye yon closure ban mwen, yo te fè yon mistake, yo te voye yon closure ban mwen, so mwen fè perik la avèk closure a guys. So yeah, mwen te achte 3 bundle, 26, 24, 22, avèk yon 20 closure, ok? So sa nou pral wè la guys, nou pral wè jan m ap fè perik la, tout bagay sa yo nèt, nou wè m montre nou tout cheve a. So, yeah guys, so ann nou kontinye, nou gentan konnen bagay la guys, mwen fè perik avèk yon cap, cap la rele dome cap, yo vann li nan Amazon. M ap mete link la nan deskripsyon pou moun ki ta vle achte cap la, si yo pa gen store pou yo achte li, m ap mete li pou nou al achte, ok guys? So ann nou kontinye avèk videyo a, and then mwen gen yon wig head, mwen gen yon wig stand, ou ka achte sa yo nan Beauty Supply, ou ka achte yo nan Amazon. Konpayi sa te kontakte m tou, so nou poko fin fè biznis pou m mete link yo, but ann nou kontinye a videyo a guys. Nou wè mwen gen 3 bundle, cheve a vrèman vrèman bèl. Se mwen menm ki te chwazi sa. Mwen renmen cheve curly, so mwen te pran sa k te rele Jerry Curl. Anvan mwen te pran cheve a guys, mwen t ale sou YouTube pou m te gade konpayi sa, paske se premye fwa yo te kontakte mwen, se premye fwa mwen tande de yo, so m t al gade pou m wè si te gen lòt moun ki fè review de yo, pou m wè ki cheve mwen ka chwazi. So lè m gade review yo guys, mwen pran Jerry Curl, ok? So nou wè jan m ap plase cheve a guys, n ap mete closure a yon ti pi plis anba cap la, ok? Pou li ka parèt natirèl lè nou fini. Nou wè mwen tache li avèk yon ti, m pa konnen ki yo rele ti bagay sa yo non guys, but nou wè mwen depase cap la, mwen fè yon ti depase cap la sou cheve a, ok? Paske lè m fini n ap wè poukisa mwen fè sa. Ou plase devan konsa, apre ou pral pran yon ti pin and then ou pral pase li dèyè a, ou pral pike l dèyè a tou, pou li pa move lè w ap pral koud, pou li pa move lè ou pral koud closure a, ok? Paske si li move, lè ou fin koud closure a, closure a p ap rete plat, ok? Li p ap rete an plas. So toujou make sure ou tache li. M pa t ka jwenn ti pen mwen yo, so m te tache la sa. Apre m te fin tache la sa, mwen te jwenn ti pen mwen yo, ok guys? So w ap tache li pou li ka rete an plas, paske ou vle pou li rete an plas, ok? So kounye a, lè tout bagay fin fèt, tout bagay an plas, mwen prale pou mwen al koud perik la, ok guys? Pou m al koud closure a. Nou toujou ap mande mwen kijan mwen fè perik mwen, guys, se konsa mwen fè perik mwen, ok? M ap fè yon videyo frontal tou, paske jan m di a se frontal mwen te mande, but yo te fè yon mistake, yo voye closure a ban mwen, but mwen menm avè yo nou jere sa. So yeah, se konsa guys mwen koud, mwen gen zong, m pa kache di nou si m pa t gen zong, yon ti moman mwen t ap fini, but atout mwen gen zong nan m ka still fè perik la, ok? So nou wè jan m ap koud li, lè w ap koud li, w ap fè yon ti mawonnen nou tou piti. Pou lè m al mete wig la nan tèt mwen, pou lè m al mete cap la nan tèt mwen pou l ka tou elastik. Paske si w koud sou elastik la, kote w wè gen fil yo, li p ap elastik ankò. Ou konprann sa m ap di w la? So li p ap bon pou tèt ou. So yeah, mannequin head or wig head nou wè m gen an, se son size 24. M gen pou m achte yon 22, paske gen de lè m fè perik yo, yo twò gwo pou mwen. But mwen toujou mete yon ti elastic band ladan li ki toujou fè li bon pou mwen. So jan nou wè m ap koud la guys, se konsa n ap koud li. Koud li tou an plat. Fò fè closure a plat, plat, plat. Pou lè w mete wig la nan tèt ou, pou wig la plat. Se tankou se an kwi tèt ou li ye, ok? So jan nou wè m ap koud la guys, li te fè yon di, li pa t twò fè yon ti difikilte pou mwen. Li te pran mwen 2 zèdtan edmi pou m te fè perik la. Si m pa t gen zong, yon ti moman mwen t ap fè perik la. E m pa kache di nou guys, lòt cap nou te wè m te itilize deja, m te fè perik la, li pi fasil pou m fè l nan lòt cap la. Paske lòt ti cap la gen ti tou, ti tou, so li pi fasil pou m antre egwi a ladan li ke cap sa. Lontan se a cap sa m te konn fè perik, but m te ale nan store a, pa gen lòt cap m te itilize a, sa gen ti tou, ti tou ladan nan. So yeah guys, jan nou wè m ap koud la, koud closure a byen plat, ok? Koud li byen plat, fè l fè on ti depase devan kap la, pou lè ou mete wig la pou li natirèl, ok? Toujou gen ti bagay ki pou kenbe closure a nan place li, pou l pa deplase, ok? Pou lè w al mete perik la, pou perik la pa plat, pou devan fè on boul, nou konprann sa m ap di a, guys, ok? So nou wè mwen rive devan, sa m pral fè la, m pral mawonnen ti devan an pou m ka koud rès cheve a. M pa kache di nou, guys, jan m di a, se pa closure m te bezwen. Si m te konnen se closure yo t ap voye ban mwen, se 4 bando mwen t ap mete, ok? Paske m renmen pou cheve m full, ok? So yeah, so nou wè m pral kòmanse, guys, se konsa mwen koud li. M pa antre li, m pa fin antre li andedan elastik la, se nan ti anlè a m mete li. So nou wè jan m ap koud la, guys, li vrèman fasil pou fè perik. Nou toujou ap mande mwen kijan mwen fè perik mwen. Se konsa mwen fè perik mwen, guys, ok? So lè w kòmanse anlè a, make sure ou ma, lè w fèk kòmanse nan pwent la, make sure ou mawonnen li konbyen fwa, ok? Pou l pa deplase, pou l pa delache, ou pou perik la ka fè w anpil tan. M gen perik la ki gen menm 2 zan depi m gen yo, guys, paske lè m ap koud li, mwen pran san m pou m koud li, ok? So, jan nou wè m ap fè a, guys, m ap koud byen fasil, m pa koud anndan elastik la. Si nou wè, nou wè se ti deyò elastik la m ap koud. Se deyò kap la m ap koud pou m pa gate elastik la, pou lè pou m mete kap la nan tèt mwen, pou l pa bon pou tèt mwen, ok? So, jan nou wè m ap fè a, se konsa pou fè, guys. Byen fasil, vrèman, vrèman fasil. Koud li anba kap la, ok? So, just gade sa m ap fè a, guys. Mwen te fè yon videyo perik deja, m mete li prive, m pral mete li public, paske jan m di nou an, konpayi wig la avè wig stand la te kontakte mwen, yo te vle voye youn ban mwen. So, e sa k fè m te mete li prive, paske yo pa t peye mwen pou sa, kounye a y ap peye m pou sa. So, yeah, ok? So, nou wè m koupe li. Lè m ap fè perik mwen, guys, mwen pa konn koupe li, but paske m gen zong nan men mwen, jan pou m ta fè l an de, vire won, vire won pou m fè li plat la, m pa ka fè li plat a fo zong nan. So, e sa k fè m koupe li. But si se mwen menm, nou menm, lè m ap fè perik mwen, m t ap di nou, piga nou koupe cheve a, just vire li, vire li. M pa konnen kijan m ta di sa, non. Yeah, just vire li, vire nèt ale, guys, ok? So, nou wè m gentan anlè, guys. So, w ap koud perik la, pran san ou pou koud cheve a. Make sure ou sere li, ok? Pou li pa de bagay nan tèt ou, ok? Ok, guys, so w ap kontinye, w ap koud perik la, guys, ok? Nou wè m fè on ti mare li, lè w fè ti mare l konsa, l ap fè, l ap sere, l ap fè perik la rete an plas, ok? So, nou wè m ap kontinye koud perik la, guys. Se konsa mwen fè perik mwen, nou toujou ap mande m kijan mwen fè perik, paske nou renmen jan perik yo ye nan tèt mwen, se konsa mwen fè perik yo, guys. Jan m di nou an, kap nou wè m itilize, bagay nwa nou wè m itilize a, m pi renmen sa k gen ti tou, sa k klè a, paske m ka wè li. E pa sa klè ki vann $1 non. Li menm jan avèk sa m ap koud la, but li pi klè, ok? So, yeah, m pi renmen lòt la paske li pi koud pou, li pi bagay pou m koud li. But jan nou wè m ap fè a, guys, just koud cheve a, make sure li sere, ok? Make sure ou pa koud sou elastik la. Tout nan ti kwen ou wè ki gen koud ladan nan, make sure ou pa koud ladan yo, ok? Pou lè w mete kap la nan tèt ou, pou li ka bon pou li. Ou wè de ti tras dèyè yo ki koud la, pa koud andedan yo, ok? Pou lè w ap mete kap la nan tèt ou, pou l ka bon pou tèt ou, pou l pa, pou l ka still gen elastik la ladan ni, ok? So, kontinye koud cheve a, guys. Nou wè jan m ap koud li, vrèman fasil, ok? Perik se on bagay ki vrèman, vrèman fasil, guys. M pa kache di nou, m ka prèske gen 2 zan depi m pa koud anyen nan tèt mwen, ok? Se perik sèlman m ap mete. E lè m di w m renmen perik, e pa renmen m renmen perik ankò, guys, paske m se on moun, kijan yo di, m pè peny, ok? M pè peny, menm peny m pa ka pase nan tèt mwen. So, bagay perik la se on bagay mwen renmen anpil. So, jan nou wè m ap fè a, guys, just koud perik la, pran san w, ok? Jan m di a, li pran 2 zè tan pou m fè perik la. M vrèman, vrèman renmen cheve a, m pa kache di nou sa, guys. Cheve a vrèman, vrèman nice. Cheve sa, m kwè m ap ba li koulè. Nou konn wè jan yo fè de ti devan tèt yo an blonde lan. Se konsa m panse m ap fè li, m ap ba li yon ti koulè, m ap ba li yon ti highlight, ok? Paske m gen twòp perik nwa, m gen lòt perik blonde la, wi, m gen pou m al ba l koulè. Bon, yeah, m ap ba l yon ti koulè blan devan, de ti bagay devan yo, m ap ba yo blan. M ap ba yo blonde, and then m ap ba li yon ti highlight, ok? M kwè m ap fè yon lòt videyo de cheve sa, guys. But lè m fè lòt videyo a, la, m ap mete koulè ladan. So, nou wè jan m ap fè a, guys, kontinye pou koud perik la. Ou wè jan perik la plat, nou wè jan grèf la plat, guys. Se konsa mwen koud lè m ap koud perik mwen, ok? Ok, just kontinye pou koud li, guys. Nou wè jan perik la vrèman, vrèman plat. Ok, pran san w pou koud perik la, jan m ap di a, guys, nou prèske fini. Jan m di a, si m te konnen se closure yo t ap voye ban mwen, se kat bando mwen t ap mete, ok? Lè mwen fè frontal, mwen mete 3, but se, depi se closure, se kat mwen mete, ok? Paske mwen vre, depi se closure, and then se an cheve curly, nou wè cheve m nan, guys, cheve nan tèt mwen, wè jan cheve m nan bèl, but domaj, m pa gen cheve curly ankò, guys. Tout cheve curly a gentan vann, but yeah, ok, yeah, guys, m pa konn fè cheve, on sèl foto, on sèl video cheve m te fè pou m bay review. Depi lè m vann cheve a, m pa fè video sa yo ankò, paske m vann cheve, guys, so m pa wè li bèl pou m ap fè review pou lòt moun. But, jan m di nou an, cheve nan tèt mwen fini, m pa kache di nou, m pèdi yon pakèt opòtinite, paske gen pakèt konpayi k ap ekri mwen pou m fè video cheve pou yo, but m pa t janm vle fè li, paske mwen vann cheve pa mwen. But jan m di a, cheve curly m nan fini, and m pa kwè m ap vann cheve ankò, guys, paske nan biznis mwen, tout bagay yo nèt vann pi plis ke cheve a, ok? M pa t ka tann pou m fin vann cheve sa pou m pa vann cheve ankò, paske jan m di nou an, moun yo ap mande achte cheve a, but yo pa achte li vre. So, apre tout rès cheve m yo fini, jan m di a, cheve curly a fini, but m gen nan cheve straight. Depi cheve straight la fin vann, m pa kwè m ap vann cheve ankò, guys. Paske moun yo ap mande de cheve a vre, but e pa achte y ap achte vre. Tout lòt bagay yo vann pi plis ke cheve a. Cheve a li pran m anpil tan pou m vann li. Se lòt jou la m resi vann li paske moun yo te renmen foto cheve fèt mwen anpil, e sa k fè yo tout kouri al achte cheve a. But yeah, ok. Ok, and m ap mete link la nan deskripsyon an e nan kòmantè a, guys, si nou ta vle al achte cheve sa. Jan m di a, se cheve a pa chè anpil, pou 26, 24, 22, avèk yon 20 closure, li koute 191 dola, ok? So, pa bliye pou n ale nan www.africanmall.com pou n al achte cheve curly pa nou. Cheve sa mwen te vrèman renmen li paske m renmen cheve curly. Lè m gade m wè Jheri curl, I'm like, of course, fò m pran cheve sa. So, cheve a rele Jheri curl, ok? Jheri curl, li se yon 4 bundle deal. Li vini avèk yon closure avèk 3 bundle, ok? Pa bliye, m ap mete li nan deskripsyon an, africanmall.com, www.africanmall.com, and m ap mete li nan kòmantè a tou si nou ta vle al achte cheve curly sa. Mwen vrèman renmen cheve a, m ap fè yon lòt video avè li pou nou wè lè m mete li nan tèt mwen. Sa k fè m pa t fè li, jan nou wè a, cheve sa still nan tèt mwen. So, m potko vle retire li paske m renmen cheve m nan anpil, cheve fèt mwen an, m potko vle retire l, ok? And mwen di African Mall mèsi anpil pou cheve a yo voye ban mwen an, guys. Li vann 191 dola, ok? Mwen achte on 26, on 24, on 22, avèk on closure. Well, e pa achte m te achte l, se voye yo te voye l ban mwen. But yeah, so 191 dola pou sa. M pa kache di nou li se yon vrèman bon pri, ok? Cheve m nan, li vann pi plis ke sa. So yeah, li vrèman yon bon pri. And then nou te tou fini, guys. Nou wè se dènye a m t ap fè. Nou tou fini, perik la tou fini. Ban m moutre nou perik la pou nou wè, guys, ok? Men perik la, lè perik la fini. Gade cheve a, gade jan cheve a bèl. Si m pa di w se yon closure li ye, w ap panse se yon frontal li ye. But mwen di African Mall mèsi anpil. Mwen vrèman, vrèman renmen cheve a. M gon lòt video pou m fè avèk cheve a. But sa se perik la, guys. Sa se cheve a. Cheve a rele Jheri Curl, ok? By African Mall, Jheri Curl. I love the hair. I love the texture of the hair. It is so full and so thick. Mwen renmen cheve. Nan lòt video mwen, m ap di nou konsa plis ke cheve a. M ap di nou si cheve a chè, si cheve a pa chè, plis bagay nèt de cheve a. So yeah, guys, mwen di nou mèsi anpil. Mwen renmen nou anpil. Pa bliye pou nou pase nan African Mall pou nou al pran cheve pa nou. Mwen di nou mèsi anpil, team Kòkòt, mwen renmen nou anpil. M ap wè nou nan lòt video mwen. Mwah!